Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? It's your boy Don Bibi, truck driver peyi a. Vwala, sa a se manje mwen pral manje. Alò, lè m di nou kondi truck pa fasil la, nou panse se krèk. Ou wè la? Sa a se bouyon. Bon, ki fòm bouyon sa? Galon dlo, kès dlo l pou l fè kaka. Nou vle m moutre nou diri a, guys. Wououououou! Kondi truck pa fasil. Twòp lafimen, twòp lafimen pou bagay la. Wè li? Wè diri a? Se gade yon diri, gade yon diri. Epi ou tande y ap kondi truck, fè kaka, fè rizib, manje ribi, okipe bouzen. Gon pakèt fanm Sendomeng, gon pakèt fanm Ayiti. Se truck driver yo renmen. Se truck driver menm yo renmen. Paske truck driver yo gwo zong, yo sòt, yo enbidyoso. Yo la pou y ap bay fanm kòb, fè kaka. Gen yon patnè m konnen k rele Dye Black. Ou gen yon yenyen kòk pye kaka. Ou gon ti zannimo k rele Ti Kanada, mezanmi. Ti Kanada chak vandredi l gon pati fanm l ap voye kòb bay, yo mèt pa mande l kòb. Depi l pase sou TikTok, li gade l gon fanm. Depi fanm nan gen bouda sèlman, ou wè l voye 300 dola. Apre sa w tande yo, wi, m fè 10 an m ap kondi truck, m pa reyisi anyen. Epi yo gwo. Men gwosè vant yo, men gwosè pye yo. Pye yo santi, fal yo anlè. Tout truck driver nèt fè nasty nan truck. Gen nèg se benyen yo p ap benyen, gen nèg se pye yo yo p ap lave, gen nèg se kaka y ap kaka nan sachè. Bon mwen menm men e nan sa m pipi. Bout galon sa. Nou tèlman fè kaka nan truck, nou oblije achte dezenfekte pou nou ap psiw, psiw, psiw nan truck la. Sa yo pou nou pipi. An pou tande kondi truck fasil. Kondi truck te janm fasil, gade lò non, gade yon truck driver. Wouy, mezanmi abòne pou m ka ban nou plis videyo. Chak jou m ap ban nou grenn videyo konsa. Wè, m gen pou m moutre nou tout bagay nèt pou nou retire tout foulay yo.